l pa di moun sa. Lage m nan yon kay. Mwen se sa m pa renmen. Prefere te kite m andeyò kot fini. Pran m vin lavil ansanm avèk mwen. Lè fini l pa ka chita nan kay la ansanm avè m. M gen yon vye grip la, gade. Pli fredi deyò a, pito m te ret andeyò. M santi m sèl pou kont mwen la. Lè m gen yon pakèt moun sou YouTube la ap anmède m sou YouTube la. Lè te di m konsa, oh m sanble avèk lòt la. Gade, wè, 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 wè sa, sa, wè kisa l di m, wè kisa l di m. Oh sa Dede ye pou ou. Men li, gade. Gade, li sanble ak Boniface, gade yon ti pitit kout. Li foulè konsa, gade yon kòmantè li fè. Gade. Se frè m li ye, gade. Ok, w ap di m chache orijinalite mwen. Gade, gade. Sa èske se fotokopi li ye? Se Dede k prete m li. Se frè m li ye. Gade bòt mwen, men li. Se frè m li ye, l prete m bòt la. Kidonk frè a li menm, li t ap mennen l nan bès. Se tou nòmal pou l fè m fè yon bagay pou li. Hein, gade. Men wè, wè youn ankò, wè sa l di. Oh, m pa frè Dede, wi. Dede, ou pa dyòl ou pou di se frè m m ye non. Gade, wè la, wè sa l di ankò, wè, wè, wè. Kisa nou vle m fè pou nou konnen Dede se frè m li ye? M konn se zen n ap fè. Gade, wè, wè, wè sa l di, wè sa l di. Oh, bab mwen fèt menm jan ak Dede. Se frè m di w li ye wi, gade. Bann enbesil, konbyen fwa pou m di nou sa? Men, tou sa se Dede k ap fè. Men, tou sa se Dibore ki koz. M te di pou kò l pran foto mwen avèk videyo m pou l lage sou YouTube. Gade, gade jouman, gade moun nan pi mal pase w y ap pale w mal. Gade, wè yon lòt, wè kisa l di. Oh si Dede te frè m li pa t ap kite m fini pou fredi fin avè m. Ou tande, ou tande, ou sipoze reponn mwen wi Dede. Sa se granmoun sanwont li rele, si nou se menm papa, menm si m pa menm manman ansanm avèk ou, men w te ka pran m pou m rete menm kote avè w. M ba yo repons pou mwen wi tande, sèl bagay. M ap tann Jimore, m ap kite tout mesaj yo la pou Jimore pou l wè yo. Moun YouTube m konsa se n ap chache yo kòm di nou. Se frè m misye ye. Kòman non, se pa frè m nan. Men chapo sa, se li menm ki voye l pou mwen. Gade, wè, wè, wè. Mwen, m p ap di anyen, m p ap di anyen, wè sa l ap di, wè sa l di. An se kout pitit m ye. Ou pa t mande Dede pou wè wi. Ou va dyòl wi Dede pou di se menm papa nou ye wi. E di m pa fout kite, m pa fout gade nou ankò menm. Bon, kite telefòn nan la. E tout sa se Jimore ki lakoz. Ou pè? Pa pale ansanm avè m tande. Ou gentan leve? Jimore m di w pa pale ansanm avè m. Pa pale ansanm avèk mwen. Se gade pou ta gade telefòn nan pou wè sa yo di ladan. Sa yo di ladan? Pou wè sa yo di yo telefòn nan. Yon pakèt moun sou YouTube y ap vin di oh m sanble ak Dede. Bon e la e fò ou di li ye baz. Se son avèl men son fyète. Men pouki yo pa vle kwè, yo pa vle kwè. Yo pa vle kwè se frè l ye. Malgre y ap di l ak dyòl yo, yo pa vle kwè se frè l ye. E pou sa w ap kriye konsa? Kòman ou ta vle pou m pa kriye? Y ap vin di konsa se prete m prete l nan men. Se nèg la k prete m rad la. Non, non, bon se transfè nèg la fè pou li voye rad yo pou ou alò. Kidonk, ban m di w Jimore. Kidonk, si ou menm ou te konn travay, ou se frè m. Ou mete fi nan karyè w. Kòman ou ta vle pou pa ta vle? Si m se frè w, se pou prete m rad ou konn travay. Ki pwoblèm Dede gen? Li ka pa konekte sou entènèt la, li pa wè sa pou l defann ou. Se pou l ouvè dyòl li pou l di se frè l ke m ye. Se sa m vle pou l ouvè dyòl. Se pou l ouvè dyòl li pou l di se frè l ke m ye. Menm bagay misye yo pran tou. Kòman w ta vle pou. Se menm gratèl yo te fin met rad yo sou mwen, gratèl yo rantre sou mwen. Bagay sa yo konnen se vye maladi kout raye yo ye. A pè ou gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm. Franchman ou gen pwoblèm. Pou l ouvè dyòl li, pou l di se frè m ye. Epi tout moun fout bouk ap ban m pwoblèm. Men pa bezwen kriye pou sa. Yon pakèt moun sou fout ap ban m pwoblèm. Sou YouTube ap ban m pwoblèm. Ou pa bezwen kriye pou sa. Pè pa fout bou yo de Facebook. M pa bezwen konnen, se ou menm ki lage m sou li. Se ou k lakòz tout bagay sa. Men anpil moun. Sa m te di w, lè m te di w t ap fimen, m pa di w pa lage m sou YouTube. Èske m pa di w pa lage m sou YouTube? Pa lage m sou YouTube ankò. Ou pa bezwen lage m paske moun Facebook se fòkè yo ye. Moun YouTube ankò y ap vin di men li, lòt la di konsa, o gad gwòsè zago l. Nan kisa lòt ye la? Yo pale de bòt la tou. Yo pale de bòt la. Se nèg la k ban mwen. Men pè, ou manje deja? Bouch mwen pa. Pa fè sa, fò w manje, fò w manje pè. Fò w manje. Ban m pran manje pou ou paske m te leve bonè m fè manje, m kite manje pou ou. M mèt pran manje pou ou? Mwen sèl pwoblèm m gen la Jimore, etire m sou YouTube. Se retire pou retire m sou YouTube paske m pa vle moun ap ranse avè m. Grandèt ke m ye nan laj mwen rive la moun YouTube pa ka pran sa avè m. Yo pa konnen moun m ye. Ado w pa vle sou YouTube ankò? Retire m sou YouTube. Èske w pa gen nimewo Dede? M pa bezwen rele l. Se li ak dyòl li ki pou rele m pou di se frè l ke m ye. Si m pa rele nonm nan, m pa achte figi l. Ya ok, dakò, m ap fè tout bagay, m ap retire w sou YouTube, ban m pran manje pou ou pou manje. Dakò? Pa gen pwoblèm. Moun YouTube pa rekonèt mwen pou y ap derespekte m konsa. A pè, pran fòm kò w non, oh! Se kon yo pa konn ki jan moun ap joure m sou YouTube. Pran fòm kò w, pran fòm kò w. Se joure y ap joure m wi ti man. Men manje pou manje. M p ap manje non ditou bouch mwen pa gou. Men manje pou manje. Alò pou yon frè w gen ki pa ba w respè a ki pa. Se ou pa wè ki sa yo di wi ti. Se ou pa wè wi. Ah men telefòn sa l ap fè ah. Men gen wè wè lòt ki monte ankò wè. Se pòz visye m ap pran sa fè m ap kriye a wè wè sa l di. Men e pa granmoun tounen timoun, e pa kri fè dlo sot nan je pou granmesi tè a. Men poukisa nèg la pa ka ouvè dyòl li pou di se frè l li ye? Rele pou rele pou pale ansanm avè l. Mwen pa p rele l. E ki lò? Se jimo nou te ye, se ansanm nou te fèt. Ki lò? Ban m di w kisa. Lè manman l te gwo vant li. Sou menm mwa, lè vini manman l tou gwo vant mwen tou. Men manje, manje. Si w pa manje, m ap manje pou ou. Ban m goute yon ti kal pou mwen si m. Ale pou yon fwa w ap kriye konsa fon bann rizib nan kay la bagay. M di m pa gen kè pou m manje non. Di m kenbe. Ou pa gen kè pou manje? Atche. Mwen, silvouplè di. A mete mete sou tab la si w pa vle granmoun men m pa m pa manje. Se ou menm ki lakòz sa. Mwen? M te di w pa mete m sou YouTube di. E pou te mete rad misye sou ou, si w konnen tout bagay sa ta pral pase. Men se kado l te fè m kado l kidonk si frè w fè w yon regalo ou pa pran l. Oh bon e frè m ki fè m kado. E donk se pou ki lòt yo ap ouvè dyòl yo pou y ap di konsa oh wi. Ah sa vle di frè w la pa gen ken pwoblèm avè w se moun k ap fè kòmantè yo ki pwoblèm. Se moun YouTube la menm k ap fè kòmantè. Ebyen pou pale a moun YouTube la ou pa ka gen pwoblèm ak frè w pou moun. M pa konnen se ou menm ki mete m sou li w ap retire mwen sou li. Ebyen sa w konnen w pral fè w ap fè yon videyo. Pou di moun yo misye se frè w, Dede se frè w, a vle di nan sa y ap antre bouch yo a sa pa regade yo. Ou konprann? Ou pa wè sa konn bann granmoun, bann makak la granmoun, men manje a. M pa mete videyo m sou Facebook ankò. E pa sou Facebook. M pa mete videyo m sou YouTube ankò. Se yo di m pa konnen. Se ou ki mete m sou li. Kidonk lè m te an Ayiti m pa t eklere pou bagay sa yo. Kidonk se ou menm ki achte telefòn nan ban mwen, ou mèt te pran sou mwen. Ok m ap retire YouTube e aplikasyon YouTube la sou telefòn nan dja ou pap janm wè YouTube ankò. Èske ou tande? Pakèt granmoun sanwont yo ye. Gade yon granmoun tankou m wi. Men yon vye timoun wi gade. Wè sa? Men li. Li pa menm mezire yon mèt kare. Men jan yo pa konn ak ki granmoun y ap jwe la. Si w pa ba di chen yo ka mouri. Pè si w pap manje sa m fè pou ou? Di silvouplè pou mwen. Sa m fè pou ou? Di m sa w vle, sa w vle. Se paske m pa vle bouche je w an kayòt sa fè m pa bouche je w. Ou bouche je m? Se ou menm ki mete m la. Ya bè, mwen va chache yon ti wonm pou m bwè la, m pa konn sa w ap bwè, w ap bwè. M pa, silvouplè pou mwen. M pa di w m frèt. Se pwoblèm m gen ansanm avèk moun sa yo k ap pale mal sou YouTube la. M konnen gen anpil ladan yo k ap pale m mal, se tankou m yo ta renmen ye wi. Manti. Se menm jan avè m yo ta renmen ye wi. Ebyen w ap byen pase la. Non bon m di w tou gen ladan yo se pou chemiz yo gen m rayisman. Ebyen vann yo chemiz lan. Gen ladan yo tou se pou pantalon yo gen m rayisman. M pa menm voye je m sou bwòt la. Bwòt la move. M pa voye je m. Sa vle di gen anpil ladan yo se yo menm Dezirab ta vle fè regal yo sa. Ebyen m ap tou di nou sa. Lè m ap vini. Pale ansanm avèk yo pou mwen di Dezirab se frè m li ye. Ah, mèt, reponn yo nan kòmantè, di Dezirab se frè w. Se frè m li ye. M ka di Dede yo pa konnen kiyès la. Dezirab se frè m li ye. Ok, demen se vre n ap fè yon videyo, n ap poste sou YouTube la pou pale pou di misye se frè w ye. Èske w dakò? Pa gen pwoblèm. Ou dakò? M p ap kriye pou moun ankò. Paske granmoun san wont sa yo m p ap kriye pou yo. Bon, men dèyè yon wiski apre nou bwè wiski, si w dakò, ban mwen lanmen. Menm si m di m p ap kriye, m pa ka rete pou m pa kriye. Adje! Se kòmantè l fè a pou w pa wè wi, Dji. Pè, ban m lanmen men dèyè wonm nan. Mwen ta lye di gade yon granmoun tankou m pou moun ap vin derespekte m konsa. al dèyè gwòg. Mwen menm ki papa l, m pa ouvè kò m nan gwòg konsa. Antouka, se li menm ki lakòz. Bon, m gade si m ka pran yon de kiyè. Moun YouTube sa yo, gade nou pa konn kiyès ki mwen, kiyès ki bòt nou. Depi w wè w gen papa w, l ap mache fè pitit toupatou, se sa k pou rive. La men. Ki mak ou kanpe deyò menm? Mwen kanpe ati a bon, mwen fon tan tounen deyò la men. A mwen menm baz. Monchè baz, m ap pase yon move moman la. Monchè ak granmoun nan men. Yèswa, granmoun nan pran pale menn. Mwen m panse fredi menn. Maten la granmoun nan leve pi move menn. Mwen pa janm esplike sa l genyen. Monchè menn, misye ap pale de yon frè, yon frè li gen Etazini menn. Mwen di ak moun misye gen ankò menn. Yon afè de de misye ap pale, de de. De de? Ya, lè m mande si rankontre misye deja, li di non. Men li di gon frè ki lòtbò, moun ap kritike, moun ap sesi, moun ap sela menn. Monchè, m bouke ba misye manje, anyen pa mache. La menn, kòm m konnen misye renmen alkòl, monchè, m pral achte yon alkòl pi ba la, m pral achte yon wonm pou misye pi ba a la menn. Pou m wè sa k ap pase, pou m chofe misye paske menn, menm solèy la pa vle ouvri je l maten an menn. Li ta bon menn paske tout lè te fè pè a chofe san li bay sa yo menn paske li ka poko vle lite pou tout bagay menn paske ou konnen pè a renmen di se andeyò ou vin avè l E sa w ap fè la menm? Si w pa fè akonpanye m non. An nou desann nou pral. Tandiske kite m te ret andeyo. Si m te andeyo m pa t ap gen entènèt pou m te wè ki sa y ap di sou YouTube ya. Si se yon moun, si m te menm manman ansanm avèk li, li t ap ouvè dyòl li pou l di se menm manman m ye ansanm avèk l. Se poutèt se pitit deyò m ye. M ye ouvè dyòl ou ankò m di w. Men pa vin anmède m la, m deja kè m deja pa kontan deja. Pa vin anmède m la non. Ya gen jou m achte yon gazolin pou nou. Gade sangwen an bliye telefòn li la, gade. Li pa gen bouda chita lakay la. L ap tounen rapid paske l bliye telefòn li la. Sa genyen gen, men li. Gade yon kòd li mete sou li. Pi mal ke kòd batiman, gade. Sangwen ke li. Mwen m ap di l mennen m andedan kote m te ye a. M pa vin imilye anndan yon vye kay pou kont mwen. Pou moun YouTube ap ban m pwoblèm, lè fini pou m ret nan kay la pou kont mwen. E 22 22 a. Oh, m te bliye telefòn mwen la vre. Granmoun sa toujou ap fè dezòd men. Pa wap manje oubyen wap mete wap menm mete la? Silvouplè pou mwen, mèt mete l la pou mwen. Ban m pran pou mwen, kenbe pou mwen, pou mwen pou mwen. M ap kenbe l pou ou, kòm ou di m kenbe l, m ap kenbe l pou ou. Manje ou pa manje a, m pral travay li pou ou talè. Nan ki wap bwè, nan vè oubyen nan vas? Se sa w fè pè, wap bwè nan sa? Oubyen pran vè pou ou? M pa konn, nenpòt sa w ban m, m ap pran l. Si w mete ti bagay pou mwen, ki pou mete bagay la? Pa ka ban m kenbe, m pa timoun. M pa ta fè a mwen menm jan avè w non pou peyi pou mwen. Epi sa pa 22 22. Kòm mwen fè fredi deyò a. Sa pa 25 goud. Kòm li fè fredi, m ap oblije pran ti gout. Mwen menm tou se pa pwoblèm mwen sa. Se pou di moun YouTube yo. Pa joure papa w. Si yo pa t konnen, papa w se frè de de. Yo mèt pran gwòg ou a la. Pè, si w pa bwè kleren an, w ap remèt mwen lajan. M pa t voye achte gwòg pou mwen non Jimo. Oh. A vle di si w gen pwoblèm, m pa bezwen rezoud pwoblèm an oubyen? M di w m pa t voye w achte gwòg pou mwen. Èske m te di w m gen pwoblèm gwòg? Pa bay pwoblèm, granmoun nan bay pwoblèm. E kisa pou m fè pou w la menm pou w ta pa nan nòmal ou granmoun? Mwen m di w se Dede pou w rele pou di l konsa pou li pale avèk moun YouTube pou mwen. Pè, m konn sa m pral fè pou ou. Kisa w pral fè pou mwen? Non. Sa pou ta fè pou mwen, pou m ta santi m byen la, mennen m andeyò kote m te ye. M ba w manje, ou pa manje. Ou bwè kleren pase koulè. Yo m achte wonm pou li, wonm pou ou, ou pa bwè. Pa ranse ansanm avèk mwen. Kòman m bwè kleren pase koulè la? Se ou menm m ye? M ba w twazyèm lan pou ou. Si pa bon, si pa bon, sa m ap fè pou ou? M ap oblije mennen w andeyò a oubyen w tounen Ayiti kanmenm. M ap vini. Epi kleren an, èske w ap bwè? M ap fè w nèg kado si w ap bwè. Èske m te mande w kleren di mwen? Ah, m manke bliye telefòn mwen la. Lè telefòn mwen la sone pè, pa voye l pè. Pa voye telefòn mwen. Mwen kounye a menm pa m lan m vle kraze l. M vle kraze, se li menm ki koz tout bagay sa yo ap fèt la. M vle kraze pou moun nan vin rete m. Poukisa l pa ka ouvè dyòl li pou l di se mwen se frè l m ye? Di mesye, m mande l kòman ye ak granmoun nan. Bon, jan granmoun sa menm fòkè menm, menm si e pa granmoun nou mele bagay sa yo. Ou konnen Jay blòdè m ap rele misye. Ye G, sa k gen la menm? Se kòman pè a ye menm? Misye pa janm bon menn. Misye pa amelyore menn. Waw. Enben G men sa n ap fè menn. Rejwenn mwen baz pou n wè sa n ka fè pou pè a menn. Rejwenn mwen rapid baz. Yeah G, m ap tann ou anba li la menn. Yeah, fè sa rapid wi papa. Shit man, kilè misye pale pou m vini la man? Ah monchè man. Ah sorry G monchè. M ka tap tann ou la man. Monchè m tap fon bagay lakay la monchè m gon meyè solisyon la pou granmoun nan baz. Monchè granmoun nan zèl baz. Ya man, di m plan ou gen non baz. Ah m pral lage yon fanm nan men w pou granmoun nan baz. Tout bagay sètòp baz. Fanm ou di? Ah monchè m gon bèl demwazèl la bon bagay baz. M konnen sa klè baz ou konn granmoun nan renmen fanm monchè. Ann ale monchè. Ann ale, ann al kwaze demwazèl la. Si sa mache m ap pè w papa. Ah monchè m gentan fè kòb avè w. Ah sa ka mande. Men li, y ap di m se pa frè misye m ye, gade. Yon vye maladi m konnen nèg la fè l depi lè l fèt. Alo? Mwen byen, ou menm? Ah, mwen te sòti, m t achte yon bagay. Ki misyon l ye la, di m non. Oh, ebyen depi se bagay kòb li ye, e vit fè wi. Lakay wa? Anben ok cheri, nan 5 minit m ap rive sou ou ya. Dakò cheri. Ya. Yeah cheri. Wi anfòm. Ou te sou wi m ap tann ou wi. M kanpe deyò a m ap tann ou. Ou bon? Ah monchè, e moun ki sot frape l la wi menn. Men si se kòb pa bay mwen, manzè ban mwen. Ah bon, fò w konnen fò w jere moun sa yo monchè. Moun sa yo pa ka pa ba w bagay. Monchè, kòb pa kòb, bay la nou bezwen. N ap bon monchè, n ap bon. Enben, bon m gen aktivite monchè. Si manzè ban m poto baz. M pa gen sa pyès monchè. E moun serye, moun rèd wi, m ap rantre nan mwen la. N ap tann li la? N ap tann li la baz. N ap fon ti tann li la. Yeah. Pa gen pwoblèm. Yo men kot manzè toujou menm? Manzè kontan menm. G! Yeah. Men djaz la. Sa k ap fèt? Enben, Tifa. Oh, fanm nan move, baz. Enben, dja, e m lage misye nan men tout bagay sou do m, mwen m lage. Ou sou tèt misye. G, m lage, papa. Yeah, anfòm. Misye anpil love wi, men. Ah, respè. M ap rele w. Yeah, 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 yeah. Pè, men maladi a. M pa di m ap pote sipriz pou ou. Ki sipriz sa, di mwen? Kote sa ak moun sa? Pè, pè. Bon. Di m tou se pa pwoblèm mwen sa. Ah! Se kiyès li ye, Di? Pè. M ka pran fòm kò m, Di, m te chita konsa, m ka chita konsa, pa vre? Non, m konn ou konn ap di m pa kwaze nèg yo mwen. Di m di w pwoblèm mwen deja. Di. M ap rive nan banyo a, m santi m pa nòmal. Pa gen pwoblèm non, Di. M ap rive. E ke se kiyès moun sa ye menm, Di? Ah, w ap pale ansanm avè l, pa lèd moun la. Di, men pa gen pwoblèm non. M ap vini kounye a. Dakò, pa gen pwoblèm non. 10 segonn. Dakò wi. Kòman w ye ti piti? Mwen byen, ou menm? M pa pli mal non, nan kay la. Men li pou nèg la ouvè dyòl li pou l di se frè l m ye. Li pa vle ouvè dyòl li. Se sa k ap ban m pwoblèm. A pale de kiyès? Dede, ou pa konn, ou pa pale, ou pa tande pale de Dede? Se frè m li ye, se gran frè m li ye. Ah, Dezirab. Dezirab? Konsa yo rele l, mwen m gen m ba l vye non an se Dede paske nou abitye anpil. Ou pa oblije kriye pou sa, papi. Wi, se frè m misye ye, li pa vle di m. Se Dede, se frè m li ye. Bon, papi, m pa vin jwe de afè de Dede la, oke? Met afè Dede a de kote. Ann jwe de tèt nou kounya. Pakèt moun YouTube se joure yap joure m la wi. Ah papi sa YouTube wap pale a. Kisa? YouTube. Oh M pa konprann yon ti piti. Kòman sa? Kòman sa? Ou twò alèz ou mete ti repi w silvouplè. Ah papi cool sa w gen la? Ou vle m cool? Wi cool. M pa konnen si Jimo li menm se yon espedisyon li chache pote pou mwen. M pa pran nan repedisyon sa. Retire kò w sou mwen, silvouplè. Pale twò fò. Ah, ki pa di mwen sa. Ah. M ap rele anmwey pou ou, wi. Ah. M ka rele anmwey pou ou, wi. Silvouplè. Ou pa fè tansyon m monte mwen, wi. Eskize m ti pitit, ou konnen mwen m pa nan bagay sa yo, m di w di mwen, wi. Kote di mwen an? Sa w fè bri la gen moun k ap tande w. Ou pa ka. M ap fè sou wi. M pa ladann non mwen menm non. M kite bagay sa yo lontan wi. Lontan m kite bagay sa yo wi. Wè kisa di bray la fè m. M gen pwoblèm mwen vin chache plis pwoblèm mete sou m. Papi, papi, papi. Silvouplè. Ou pa ka gen kote ou met kò w. Madanm m di w lontan m pa nan bagay sa yo m retire yo sou mwen m di w. Ah papi cool. M pale. Sèlman pou gwo fanm te transfòme sou ou non. Silvouplè pou mwen. Fè respons. Ey, gade yon koze. Sa ki la? E pa mwen chapo mwen. Se pou chapo sa menm moun YouTube yo gen pwoblèm nan. Kite chapo m silvouplè, pa retire chapo mwen. M kòmanse retire pa m nan. M di w pa ladan, men w ka retire pa w la, pa retire pa m nan. Tanpri silvouplè. Pou timoun parèy ou. Mwen menm se grandèt m ye, m pa ka, m pa granmoun grandèt. Fè respè silvouplè. M pa nan afè ak timoun, ak granmoun pran pa. M di w non pa manyen m konsa non. Pa manyen m konsa m di w wi. M di w non pa manyen m. Pa manyen m konsa. M pa papi w. Kounya si Jimo ap vini, ap yon bagay m ap fè w. Se konsiy li pase avè w? Non. Esplike m byen, èske se konsiy Jimo pase ansanm avèk ou? Non. M jis vin ansanm avè l epi tou m wè manman m, m jis ta renmen. Ou renmen, kilè w te rekonèt mwen renmen m nan? Renmen pa bezwen pèdi tan. Pa pèdi tan? Mwen renmen lè m renmen yon moun. Mwen lontan lè m te renmen avèk manman Jimo. Se yon batèm kounye a pase, resite pwogram pou li. M pa vin mande w fè istwa avè m. M pa nan bay istwa. Se pa istwa m ap fè avè w, jeyografi m ap fè avè w. M pa nan pase nan. Se jeyografi m ap fè avè w. Epi li gen may wi pou l ka avanse sou mwen. M di w pa mwen, m di w pa mwen, m di w pa, m di w pa mwen, wè li vle chanje mwen, m di w pa mwen. M pa mwen. W ap fè m transfòme sou wi. Silvouplè, fè efò. Si Jimo vin la, se yon ti bway ki jalou. M di w pa. M di w non, pa pike mwen, pa pike mwen. Mwen konnen m pa renmen timoun. Dati. Li konnen m pa renmen timoun. Madmwazèl fè respè w wi. Mwen m se yon granmoun ki pa jwe wi. Pale avè m nan nich mwen non. Pale avè m nan nich mwen. M pa kwè w ap ka sipòte m. Mwen menm leve m ka bout. Ou panse w ka sipòte mwen? Ya. Hey! Nan kanton an se mwen k rele rikanè wi. Madanm, m di w non. Woy, Letènèl, Jezi! Jezi m cho! M cho m di w. Di mwen wi! M cho, Letènèl! Sa w gen la fanm? Men, ou wè sa m t ap di a, retire, gade kò, retire kò sou mwen, retire kò sou mwen, silvouplè. Men moun nan pou plede joure m nan telefòn. Oh, gade yon granmoun, sa w gen la granmoun? Gade kisa y ap di m, nou wè sa y ap di m. Dayè, m la pou m voye. Silvouplè, fè respè. Gade, m pa nan jwèt. Kote Jimmy ye? M pa nan jwèt mwen, lè m gen pwoblèm mwen m pa nan rans ak moun. Fè respè w wi papa m pale. Woy Letènèl! Gade, Jimo, gade Jimo. Pa mete solèy sou kont ou wi. Non m wè m pa nan. M gen pwoblèm, se pwoblèm mwen m di w m genyen. Ah, m la. M pa rekonèt ou manmzèl. Bon m pale serye ansanm avè w. Pa kole sou mwen m di w. Ah, sa w gen la granmoun? M pa kole sou mwen, fè respè w. Fè respè w. M pa nan jwèt ansanm avèk ou non, fè respè w wi. Gade koze mesye anmweyy! Letènèl! Pa kole sou mwen. Sa vle ah? Men Mwen tande fè ou tou. Espedisyon ke nou ye. Mi tap di w lontan. Pa foute. Kote ti mwen? Ou mat mennen mwen deyò tanpri. Se konsign nou sa, eskize m. Ban m kite w la. Espedisyon ke ou ye. Ou pa konn lè moun gen pwoblèm. Espedisyon ke ou ye. M ap kwaze ak ti mwen. Alo? Ey, kote w vin avèk granmoun bèt sa a? Oh, m ap pale ak granmoun la pou sa pouse m, granmoun nan manke kase zo kòt mwen a, granmoun bèt sa a ki ret andeyò konsa. M pa fonksyone avèk jan de granmoun brital sa yo tande. Ya, anben ok, m ap vini, m ap vini ya. Ya. Misye gen al dòmi menn. Dòmi menn. Monchè men yè pou Lafrans menn, si m t al dòmi menn. Di m chita la papa. Di m fon chita la toujou papa. Monchè, e sa pou fè pou granmoun sa la menn? M pa konn menn paske bon. E kòman tifi a isit konsa menm menn? Papa manzè di m granmoun nan manke kraze l menn, kòmsi granmoun nan trè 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 bosal menn. Poko, nan sans kraze a menn, goumen oubyen? Ah, demwazèl la di m granmoun nan pouse menn, granmoun nan kòmsi pa pran koulè menm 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 non papa. Poko menn, a wi anyen pa mache menn. Anyen pa mache menn, pase si w wè, si w wè granmoun nan pase nan demwazèl sa, li pa bon sou li menn, granmoun sa genlè mèt pouse, achte yon tikè pou li pou voye ale papa. Rete! Se pa nan non m tande deyò a la. Kounye a pou moun YouTube nan bouda mwen m ki tande ya pou non vini nan kòm toujou. Kòmsi se de Dezirab lap pale baz, Dezirab kòmsi se yon sipèsta. Avè di si Dezirab e frè nèg la monchè. Nou pral fè yon videyo pou nèg la kòmsi fè tout lemond konnen Dezirab e frèl epi tout bagay fini man. Ah bon petèt wi. Men nan jan m wè granmoun sa ye la. M pral tonbe dapilon sou li. Eskize m, banm pran vye boutèy sa. M ap tonbe dapilon sou li. Bon antouka kòm se de frè lap pale, wap lage video a, m panse si frè a ta, fò frè a ta reponn si se frè nèg la ye vre menm. Mwen mwen m gon byè la menm, wiski oubyen byè? Ah ban mwen ti wiski non fè fredi mwen. Sa pran wonm pou granmoun nan mwen pito. Malgre sa granmoun nan pa pran koulè. Ou menm se sanwont ou sanwont lè ou se sanwont ou. Bon moun sa ou fou pè a. Yo fou. Yo fou li di se frè m li ye tout bon. E pa egare vre. Ey, ey, m pa ka mete yon lòt rad? Talè kanpe. Ou ka mete lòt rad ou jan ou vle. Imajine w, gen Chabi, genyen kòman menm? Bicha. Gen Bicha. Bon m di w. M ap manje. Moun yo. Oh, di m ap manje papa. Ou ap de manje. M ap de manje. W ap manje manje monchè. Gad manje, m ap de manje. W ap manje manje papa. Ban m manje papa. Misye. Ban m manje manje papa. mwen. Vin non, misye. Se jwèt m t ap fè, tande. Alò, ou konnen jan m renmen manje. Jan manje gou, m pa t ap manje l. Kot tifi a? Kot? Ale. A pè, monchè, ou pa ka, non, monchè, oh. Fè espò, fè espò. Non, monchè, oh. Non, monchè. Non, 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 bon. Hey, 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 hey. Bon, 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 oh. Pale fò, non, pale fò, pale fò. Ya. Di, oh, vin ak mwen, vin ak mwen. Oh, vin ak mwen. Oh, oh. Bon, bon, bon. Non, monchè, nan fim nan. Kot tifi a? Mwen menm japonè. Kote, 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 kote fanm nan, kote fanm nan? Kote fanm nan? Wè. Wè, bèl li, wè, menm bas li pa bon, wè. Gen pou sa. Ou fò nou. Alò, ou nou panse m pa t ap manje? Non, non, mwen menm pa sot ap manje. Non, men sa w priye. Ba menm fanm nan, menm fanm nan, kote fanm nan kounye a? Ban m fanm nan kounye a. Kot fanm nan? Ap pran bal kanmenm. Ap pran bal. Woy. Moun YouTube nou tande, vye nèg lèd sa pa ka frèm monchè mwen menm yon vye nèg konsa. Bon. Vye tan nèg la len sou lòt, on sa vle di la nèg la pa chèlbè menm jan avèm. Moun YouTube yo, kontinye abòne. Abòne ak chanèl la. 3 videyo pa semèn. Eyy. Nap panse pou nou. La se Best Image Pro. Bèli. Nou gen kado kap vini. Se ou menm ki pou frekan. Ti nèg ti tonton an. Ti tonton an pi frekan. Men paw. Eh, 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 c'était fini. Mwen di li poko fèmen. Èske w wè sa m wè a? Fè l mache, fè l mache, fè l mache. Ebyen li poko fèmen. Nou la toujou. Bò isi a pa gen strès. Se nou ki la. Lanmò pa ladan l. Nou la, nou la, nou la. Bèl imaj, kot Jimon? Bèl imaj, bèl imaj, bèl imaj, bèl imaj, bèl imaj. Mezanmi, eskize, eskize, eskize. Bon, m pale avèk yo. Epi, abòne nou, pa bliye. Abòne, eskize m. Abòne ansanm avèk chanèl la. Se Pè Ricardo ki nan kay la, bò isi a pa gen strès. Depi nou la. Abòne chanèl la, chak semèn n ap lage yon videyo pou ou. Lè fini, Tifa bèl aktris, pale avèk yo, pale avèk yo. Nou reyaktive ankò, se sa nou. Nou reyaktive, se nou li ye, se pa yo. Tifa again. Yo gen pwoblèm wi. Ale. Male.